Pwoblèm ou se ke ou konfonn padon ansanm avèk aksè. Padone yon moun, se pa yon bagay ki negosyab ditou. Ou pa gen chwa, ou sipoze padone. E pou kretyen yo ka konprann mwen pi byen, Bib alamen, Matye 6 vèsè 14, li di w, ou dwe padone lòt yo pou Papa a ka padone w. E menm jan pou tout rès moun yo, se yon lwa inivèsèl li ye. Ou sipoze padone pou yo ka padone w e pou lanati an, linivè a tou, ka padone w e fè w favè tou. Donk, erè ke nou toujou fè, vi ke n padone yon moun, nou panse ke otomatikman nou dwe reba l aksè. E se la ki gen diferans lan. M padone w, men aksè a toujou limite. M p ap ba w aksè pou w al fè m menm sa ke w te fè m nan. So, sonje, aksè ansanm avèk padon se de bagay diferan. Se nòmal ou dwe padone, men bay aksè de retou pou moun sa vin blese w jan l te blese w la ankò, li pwòp a ou menm. So, pa fè menm erè w te fè a.